moun ki te libere pèp dominiken anba diktati Trujillo a, w ap jwenn ki sa li te fè pou yo. Donk, se yon meday ke w resevwa aprè 2004. Egzakteman. Aprè batay 2004 la. E pa mwen sèl ki genyen l. Donk, èske Guy Philippe gen meday sa tou? Egzakteman. Donk, se nou de a sèlman? Ya. Trè byen. Donk, Guy Philippe e ou menm, nou tou lè de, madam, mesye, ale sou pwofil WhatsApp mwen, n ap wè meday la. M fèk poste do meday la. Ok? Donk, Guy Philippe e ou menm, nou resevwa di gouvènman ameriken meday sa a, an siy de rekonesans a kisa? A travay ke, a batay ke nou mennen an, oubyen a libere Dayiti de Jean Bertrand Aristide, a kisa? Kiyès ki pou te ban mwen l? Se gouvènman ayisyen wi ki pou ta, apre yon tèl. Non, avan menm nou, apre yon tèl aksyon, avan menm pou ekzibe vi w, nou te ka mouri pou konbat yon diktati ki t ap ouvè grif li, ki sa yo di w, ki sa yo fè pou ou, ki remèsiman? Non men ekoute, sa yon ti jan, pa bliye ke di kote d'Ayiti, otan ke gen de moun ki te bat bravo jisteman ke nou te mennen yon operasyon ki mennen a depa Jean Bertrand Aristide. Pati, wi, men, sektè prive dè zafè. Ok, men gen de moun tou jodi a tou. La klas politik. Jodi a, gen de moun tou ki pa janm padone nou ke nou te mennen yon aksyon konsa. Mentnan, ou pa t ap janm jwenn ke Ayiti, ekoute, ann nou rete nan lojik Etazini an. Etazini ba nou yon meday, ou menm avèk Guy Philippe, men meday la devan nou la, li nan pwofil nou. An vèti de kisa? De, yo rekonèt ke nou te batay, nou te fè yon goumen. Èske jodi a ou son, ou son. Ah, ok. Donk batay nou te mennen an, se te pou Ameriken nou te mennen l? Nou pa t mennen batay pou Ameriken. Men kòman fè yo ba n meday? Vwala, kòman ka fè yo ba nou meday? Si yo menm. Madam, mesye, n ap fè yon emisyon pou listwa e laverite, jodi a. Si yo menm, yo wè ke nou ka pran responsabilite nou pou nou fè yon travay konsa, kèlkeswa, e pa yo menm sèlman non ki voye meday pou nou. Donk sa vle di ke, ah, ki lòt moun ki voye meday ankò? Nou pa resevwa lakay nou, men gen lòt peyi. Ki lòt peyi ki ba nou meday ankò? Non, Lafrans ta sipoze fè l tou. Èske Lafrans ba nou meday tou? Pou wòl Lafrans. Oswa pale Lafrans, pou mande moun ki te pran lajan nan men Lafrans yo. Ah wè. Ann pale, ann pale, ann pale. Lafrans ta sipoze, Mesye, mesye, mesye Chamblin, mesye Chamblin, mesye Chamblin, mesye Chamblin, ou nan emisyon Maten Deba. M pa t gen lajan fransè nan men m. Tande, tande. Nou gen enfòmasyon ke les Européens te finanse. M kwè il y a 2 semaines de cela. Ok. Mesye, mesye Chamblin. Yon radyo sè, yon radyo sè. M t ap tande nèg isi ki te gen lajan fransè nan men pou voye Aristide ale. Wi. Men nou menm nou pa t gen lajan moun nan men nou pou nou te voye Aristide ale. Ok, men ou pale de nèg, fè 10 an d'exil. Ou pale de nèg ki te gen. Fè 10 an d'exil, m bezwen retounen lakay mwen, m gonfle ponyèt mwen. M rantre lakay mwen. Ok. Menm gouvènman Lavalas la te gen Lavalas ki t ap viktim de pwòp gouvènman l. Sa konprann. E konplo a Lavalas te ladan tou wi. Pou n voye Aristide ale. Ann ale, ann ale, 1, 2, 3, 4. Ann ale, e n ap rete sou sa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale sou 1, 2, 3, 4. Ann nou kòmanse. Non, m gen lenpresyon Aristide plis gen konfyans sou makout ak Divalyeris. Ah bon? Men si se yo l te gen bò kote l, li pa t ap pase jan l pase a. Ok, mesye Chamblin. Paske jodi a fò w wè yo. Mesye Chamblin, ann ale, ann ale. Fò w wè yo jodi a la. Nan palè. Ann ale. Yo tout kote. Mesye Chamblin, mesye Chamblin, ann ale, ann ale. Ki lòt peyi? Gen moun Lavalas la, gen moun Lavalas serye ladan, wi. Ok. Gen Ayisyen Lavalas ki serye, wi. Ok. Men yo konsa plen yon pakèt trèt. Louis Jodel Chamblin, Louis Jodel Chamblin. Ki lòt peyi apre Etazini ki remèt, ki medaye, talè, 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 ki medaye, e ou menm e Guy Philippe, ki lòt peyi ki rekonèt batay ke nou te mennen, ki remèsye nou pou sa? Louko, je suis un homme politique. Je suis un homme politique. Ou se yon nèg la mesure. Voilà. Je suis un homme politique. Pa gen pwoblèm, trè byen. Sa sèlman. Non, trè byen. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ann nou rete sou kesyon Lafrans lan. Lafrans, si gen yon peyi ki benefisye de batay sa, ki te prezan apre batay la, se Lafrans ki debake ayewopò entènasyonal. Bon, Lafrans, m pa, Mentnan, ou pale de lajan, ou pale de lajan ke Lafrans te bay pou batay la. Se kiyès ki resevwa kòb sa? E konnen w pa konnen. Non, tande, nou nan maten deba. Se nan radyo sè, nan radyo sè m tande, te gen Ayisyen, te gen Ayisyen ki te pran lajan nan men Lafrans. Men kisa w te tande? Ki moun ki te pran l? Ki moun ki te pran l? Alò, e pa mwen pou di l. Non, sa w tande nan radyo sè. Non, yo te bay.